Téléspectateurs, téléspectatrices, bonsoir. Bienvenue sur la HTN, Haitian Television Network of Connecticut. Non m se Emmanuel Witz Dorest. Nou kontan rantre lakay ou pou nou kapab prezante w cette nouvelle édition de la HTN. Se dezyèm emisyon nou pou mwa septanm lan, mwa kote ke tout timoun reprendre le chemin de l'école. E ke ou se ou nan inivèsite, ke ou se nan lekòl, nan high school, middle school, e elementary school, e menm pre-K, ebyen, se yon kesyon de sak o do, e ou kapab konstate chak maten, ebyen, bis ap depoze timoun, ap pick up timoun, e nan aprèmidi, y ap depoze timoun. Alò, konsa, nou menm de la HTN, nou genyen yon konsèy salitè nou ta vle pwodige a paran yo. Tout paran, mwen menm se yon paran, e m kwè ke gen anpil paran k ap koute, k ap gade HTN. Premye bagay, an tèm de konsèy nou ta renmen ba ou, toujou ankouraje pitit ou avan l al lekòl pou l pran yon dejene, sa nou rele an anglè breakfast, paske li trè, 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 trè enpòtan. Yo di w si ou sot dòmi, lè w leve, w ap bezwen manje yon ti bagay. E ase souvan, gen pitit nou ki konn ap konplenn ke tèt yo ap fè yo mal, yo gen yon pwoblèm kèlkonk, ebyen se paske yo ap prese pou y al lekòl e yo pa gen tan genyen chans pou yo kapab pran yon dejene. Alò, paran yo, nou ankouraje ou pou w kapab toujou bay pitit ou petit déjeuner, sitou yo di vant affamé n'a pas d'oreille. Lè timoun nan grangou, li nan sal de klas, menm si pwofesè a ap pale avèk li, ebyen se pa li p ap tande, li p ap konprann, paske, ebyen, li gon malèz, paske vant li ap fè l mal, li grangou. Men si toutfwa ke timoun nan avan l ale ou ba l yon dejene byen balanse, ebyen timoun sa a, l ap gen fòs, li p ap gen pwoblèm tèt fè mal, vant fè mal, li p ap gen pwoblèm wè twoub tou, ebyen paske ou te kore l avèk yon petit déjeuner. Lòt konsèy n ap bay paran yo, yo toujou di it takes a village to raise a child. Nou konnen ke nou menm antanke paran, byen ke nou gen devwa nou, men nou gen responsabilite pa nou tou. Responsabilite pa nou, ebyen se akonpanye timoun nan, asiste l lè l soti, lè l sot lekòl, mande l èske l gen devwa, e si toutfwa, ebyen, gon seri de devwa nou pa ka ede timoun nan nan devwa, al chèche ki kote ki genyen de èd pou yo kapab ede l nan devwa. E gen kote tou, yo ede timoun nan gratis. Pa egzanp, nan Ferguson Library nan South End, kote mwen menm m ap travay, gon bagay ki rele Homework Cafe. E li fonksyone, e se moun ki nan lekòl, ki ap ansenye nan lekòl piblik, se yo menm tou ke library a itilize. Si pitit ou gen pwoblèm li nan matematik, li gon devwa li pa ka fè l, li gen pwoblèm pou l konprann li, ebyen nou gen dwa vini nan library a, 34 Woodland Avenue, nan South End Branch, nan Ferguson Library, ebyen w ap kapab jwenn èd pou timoun ou. Se pa sèl la, tcheke avèk moun legliz, legliz oubyen gen after school program ou kapab anwole timoun nan. E lòt bagay tou nou kapab konseye pou paran yo fè, lè genyen reyinyon, lè gon konvokasyon nan lekòl la, pa di ke ou pa gen tan, w ap fè 2 djòb, w ap fè 3 djòb, toujou kite rezève yon tan pou kapab ale nan reyinyon avèk pwofesè a nan lekòl pitit ou, paske li enpòtan pou timoun sa, pou akonpanye, pou asiste timoun nan. E le pli souvan, lè kon timoun al lekòl, pa janm gon paran ki vizite l, epi pa janm gon paran timoun sa ki vin nan lekòl la, yo konsidere timoun sa kòm pitimi san gadò. Si toutfwa ou gon difikilte de langaj, ou pa ka pale anglè, chèche yon frè nan legliz kote w mache, ebyen yon moun nan kominote a pou akonpanye w, e m kwè ke pa gon moun nan kominote a ki p ap ede w, paske nou sot an Ayiti, nou konn sistèm lakou a, kòman l fonksyone, ebyen se youn ki pou ede lòt, se youn ki pou sipòte lòt. Alò m kwè ke se de twa konsèy sa yo, e n ap mande w tou pou toujou priye pou pitit ou, pou Bondye k ap gade l, paske nan lavi a, nou pa konnen, nou tande sa k ap pase, ou voye timoun ou lekòl, epi lè w sanzatann, epi se movèz nouvèl, kit ke w tande, paske nou wè li la nan Connecticut, nou wè li un peu partout, men yon sèl bagay nou konnen, se ke si nou mete Letènèl nan, Letènèl pran direksyon, pran bagay yo nan kontwòl, ebyen se li menm ki di nan pawòl li, Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Alò se ti konsèy sa nou te vle bay, ebyen a tout paran yo, pou yo kapab veyatif, vijilan e ankouraje timoun yo. N ap pran ti poz e n ap tounen. Alò, telespektatè, nou sot fè yon ti pale sou zafè lekòl la, de konsèy salitè ke nou te vle pwodige a paran yo, e nou menm tou, paske ou pa kapab ap bay paran konsèy san ou menm menm ou pa pran konsèy yo pou tèt pa w antanke paran. Alò, kisa ke nou genyen an tit nou pou jodi a? Alò, lavi te klotire dimanch pase, ebyen, semèn de kwazad evanjelik, e an lendi ki te 3 septanm, nou te pran wout la e nou t ale New York sou Eastern Parkway. Se la te genyen Labor Day Parade, Labor Day Parade, yon parad ki fèt pou jou, nan jou du travay. Nou konnen ke premye me, un peu partout à travers le monde, se jou sa yo konsidere kòm jou du travay, men Ozetazini, ebyen se premye lendi nan mwa de septanm, ebyen se li menm yo konsidere kòm jou du travay, Labor Day. E konsa, ebyen peyi nan zil Karayib yo, ebyen yo te fè yon parad e ki genyen apeprè 50 an depi ke, ebyen aktivite kiltirèl sa ap fèt. Alò konsa nou te la, te gen plizyè gwoup ayisyen ki t ap pèfòme e nou pral ba ou yon kont randi sa nou te viv, sa nou te wè, ebyen nan Labor Day Parade la. E answit, nou genyen yon gwo sipriz pou ou menm. Alò rete branche, n ap pran yon ti poz e n ap tounen. Telespektatè, telespektatris, yo toujou di se lavèy fèt pou konnen si fèt ap bèl. Ebyen, 29yèm kwazad anyèl ke Asosyasyon Limyè e Vi òganize te genyen yon debi trè timid. Alò ke nou te atann a yon angouman de la part de la communauté évangélique pou yo te kapab non sèlman pou yo te vini, men pou yo te mennen moun tou ki pa tande oubyen ki poko aksepte nan langaj e kouran, ki poko aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl yo, pou yo te mennen yo, men debi a te trè timid e li te pran anpil jou avan ke, ebyen, nou te jwenn rezilta eskonte. Mardi, te toujou genyen plizyè chèz ki vid, mèkredi, jedi e se jisk an vandredi e nou vin wè ke bagay yo kòmanse ap chanje. Gen moun ke nou fè ti konvèsasyon avè yo ki pa manm Lavi, genyen moun k ap poze tèt yo kesyon, y ap di sa k ap pase konsa? Èske se moun yo ki fatige avèk kwazad anyèl, ou dimwens èske se yon bòykotaj ki genyen nan kominote a de la part de sèten moun? E jiskaprezan, se de kesyon ki demere san repons. Alò konsa, Asosyasyon Limyè e Vi, se an dimanch nou kapab di vrèman nou te santi ke moun yo te fè deplasman. Alò, se te dènye jou a e moun yo te tyen aske pou yo te vini e pa t gen kote pou te pike zepeng. Alò, sa n ap di pou sa, nou ta swete ke Asosyasyon Limyè e Vi, manm asosyasyon an, yo pran nòt de tout sa ki te fèt yo, epi pou yo kapab fè yon envantè, yon retwospeksyon, pou yo wè ki sa, ki metòd ki te mache nan tan pase yo, e ki sa ke yo dwe fè pou pèmèt aske bagay yo ale yon lòt jan. Paske aktyèlman la, n ap viv nan yon mond kote ke y ap pale de inovasyon. N ap repete l, inovasyon. Alò, kisa yo kapab fè pou yo inove e pou kapab pèmèt aske plis de moun vini e konsa pou kwazad evanjelik sa kapab toujou la e non sèlman ane pwochèn nou pral selebre 30 an, men pou nou ale odela de 30 an. E piske te genyen anpil moun, ebyen se konsa, Pastè Laurent Odena, se li menm ki t ap anime pandan tout semèn nan, e se pastè Gérald Guiteau, se li menm ki te preche, alò ann gade yon ekstrè de kòman sa te ye. Mes frères, mes sœurs, nou sot konsidere ansanm kat rezon prensipal pou lèkèl nou dwe priye pou Kris tounen touswit. Nou wè nou bezwen mande Jezi pou l tounen touswit, paske le retour de Christ c'est l'ultime espérance de l'Église. Nou bezwen priye pou Kris tounen touswit, paske retou Kris va mete fen a soufrans nou. Nou bezwen priye pou Kris tounen touswit, paske retou Kris va konble tout atant nou. Nou bezwen priye pou Kris tounen, paske retou Kris va konplete le processus du salut. Ces quatre raisons yo sifi pou yo konvenk nou sur la nécessité de prier constamment pour un retour immédiat de notre Seigneur Jésus-Christ. Men ou menm ki pako konn Jezi, se pako priyè sa nou envite w fè. Priyè nou envite w fè aswè a, se di Jezi, vin abite nan kè m. Vin reye nan lavi m. Vin fè de mwen sèvitè w. Mwen vle ba w lavi m aswè a. E paske si retou Kris la, li bon pou moun ki sove, li p ap bon pou moun ki pako sove. Paske retour de Christ, li va inogire alafwa l'année des rachetés, mais également le jour de vengeance de notre Dieu. Donk, pou l bon, sa depann de ki kote ou pozisyone w. Aswè a, nou envite w pou byen pozisyone w. Ke Bondye beni w. Nan, men pandan ke nou t ap rejwi, men kè nou tou te un petit peu sere, nou te tris paske genyen yon gwo lidè. Misye se yon referans nan kominote a, se yon moun ki la k ap desèvi kominote a, c'est un patriote, se yon moun, se pastè, doktè, e c'est quelqu'un ki toujou vwe au service des autres, non sèlman nan kominote ayisyèn nan, men osi an Ayiti, paske li gen èv sosyal ke l ap fè an Ayiti, e nan konvèsasyon ke nou te genyen avèk li, li te di se pa yon èv sosyal nenpòt ki jan, men se yon bagay y ap enkilke timoun yo, non sèlman valè kretyèn, valè sivik, e valè osi e yon bòn dòz edikasyon, valè edikativ, enstriktiv k ap trè fò. E n ap pale de doktè Emmanuel Saint-Just, pastè Saint-Just, ki li menm, lè l te soti, selon enfòmasyon ke nou genyen, ki te soti ann Ayiti nan kad misyon l pou l vole au secours des nécessiteux, moun ki nan pwoblèm, ebyen, lè l te rantre, li te oblije, li rantre al lopital. E depi lè sa a, li lopital. E nou atriste, men nou konnen ke Bondye, li menm nan amou li, ebyen li kapab fè mirak li, paske pawòl la di avec Dieu nous ferons des exploits. Se te vrèman yon moun ke nou te genyen de trè bòn relasyon avèk li, nou te gen anpil respè pou li, pou travay ke l ap fè e pou sa l ye, pou sa l vo nan kominote a. E nou kwè ke, tankou Labib la di, quelqu'un parmi vous est-il dans la souffrance? Qu'il prie, e m panse ke kominote ayisyèn nan, peu importe à n'importe quelle chapelle ou appartenu, nou mande w pou kapab leve vwa w, pou kapab priye pou Bondye kapab, ebyen, delivre le docteur Emmanuel Saint-Just pou l kapab reprann plas li nòmalman. Nou konnen avèk Dye, ebyen, pa gen anyen ki enposib. D'ailleurs, c'est dans la faiblesse de l'homme que l'Éternel agit. Alò konsa, ebyen, nou t ale nan achiv nou, paske pastè Saint-Just se te yon zanmi de la HTN. Avan menm non an te chanje an HTN, li se Haiti Télé Magazine. E pastè Saint-Just, li te genyen yon emisyon menm ke l te fè nan HTN, kote ke li t ap ansenye Labib. Li t ap fè yon ti emisyon 5 minit, kote ke l t ap chwazi yon sijè. Alò, imaj sa yo de achiv ke w pral gade a, se yon bagay ki date de 1994. Ann gade ansanm. Haiti Télé Magazine, bonswa. E se avèk plèzi n ap prezante ou le coin spirituel de ce programme. E aswè a nou va devlope pou ou yon sijè de grande importance, yon sijè ki gen pou tit La puissance transformatrice et invincible de la parole de Dieu. E n ap li pou ou nan dans le livre du prophète Esaïe yon tèks apwopriye. Nan Ezayi 55, vèsè 10 a 13. N ap mande w pou swiv lekti sa ansanm avèk nou. Comme la pluie et la neige descendent des cieux et n'y retournent pas sans avoir arrosé, fécondé la terre et fait germer les plantes, sans avoir donné de la semence au semeur et du pain à celui qui mange, ainsi en est-il de ma parole qui sort de ma bouche. Elle ne retourne point à moi sans effet, sans avoir exécuté ma volonté et accompli mes desseins. La puissance transformatrice et invincible de la parole de Dieu. Les paroles de Dieu ne sont pas comme nos paroles. Pawòl Bondye avèk pawòl nou pa menm. Nou varye nan pawòl nou, nou le plus souvent pa kenbe pwomès nou. E Bondye, sa l di, se fini. E Labib klè nan sa, si nou remonte dans l'histoire de la création, n ap jwenn li di ke la limyè parèt, e menm lè a limyè te parèt. Donk nou jwenn sa Bondye di a bouch li, men li akonpli li. Ensi, aswè a, nou vle montre w ke la parole de Dieu gen yon pwisans ke anyen pa kapab venk. E yon pwisans ke ki kapab transfòme tout moun e nenpòt moun ki aksepte li. Genyen ladann sa nou ta rele yon pwovizyon grasyez. E nou konnen la parole de Dieu source li divine e sous li pa imèn. Se pa menm jan avèk pawòl pa nou, nou chita nou konsevwa yon bagay, nou di l oubyen nou fè li. La parole de Dieu gen egalman sa nou rele yon fòs dinamik. Li genyen kou li, vitès li, genyen yon oryantasyon. Li gen egalman yon gran potansyèl. Li pwodui yon bonè nouvo-ne, e yon moun ki aksepte la parole de Dieu, la Bib di, vin deklare li yon moun ki sen, paske li vin genyen yon sentete, nou ta di nouvèlman ne. Li vin genyen egalman yon esperans sètèn. An doto tèm, la parole de Dieu pa gen yon fòs ki kapab venk li, epi anplis de sa, yon moun ki aksepte li, li transfòme ou e transfòme ou konplètman a sali. Ensi, ou menm ki t ap swiv pwogram sa a, si w poko konnen Kris nan lavi w, si w poko eksperimante cette puissance que la parole de Dieu ye, la parole se Kris menm, paske l'évangile de Jean nan chapit premye li di nou, au commencement était la parole, la parole était avec Dieu et la parole était Dieu. Donk la parole se Dieu menm. Donk si w poko eksperimante cette puissance de la parole, n ap envite w pou aksepte Kris kòm sovè pèsonèl ou, e ensi vi w va totalman, konplètman transfòme kòm les habitants de la nouvelle, des Nouvelles Hébrides. Ensi, ou menm ki t ap swiv, nou kontan, nou di w mèsi e pou enterè w nan pwogram sa a, n ap ankouraje ou ale nan legliz ou dimanch pwochen. E si toutfwa ou pa ta genyen legliz, n ap byen kontan ke w envite nou nan legliz, ou vizite nou nan legliz nou ki sitiye nan nimewo 28 Adams Avenue nan Stamford. Mèsi, ke Bondye beni w richman e abondaman. ti poz pou n pase nan sa k ap fèt nan kominote a. Bon, sa k ap fèt nan kominote a, se legliz Shekinah Glory, dirije pa pastè André Duquesne, ki fè tout kominote a konnen nan kad gwo selebrasyon 12èm anivèsè legliz la, ebyen yo genyen yon seri de konferans ke y ap fè le 13 e 14 septanm nan legliz ki sitiye nan Bridgeport, 63 Arley Avenue nan Bridgeport, sou tèm, ebyen, Le divorce et le remariage sont deux épidémies qui détruisent la société. Divòs avèk remaryaj se de epidemi k ap detwi sosyete a. E se pastè Michel, se li menm ki konferansye e li la, l ap vini pou l reponn a tout kesyon ke ou genyen. Se apati de 7 è edmi pou 9 è e an dimanch, ebyen y ap klotire l avèk yon bèl fèt e dimanch k ap 16 septanm apati de 10 è 45 nan maten. Alò, pou tout enfòmasyon, ou kapab kontakte avèk pastè André Duquesne. L'Église de Dieu Maison de Paix, dirije pa pastè Clément Louis, ki fè tout kominote a alawonnbadè konnen ke, ebyen, yo genyen 2 jou de revèy k ap fèt nan legliz Maison de Paix ki sitiye l nan 690 Pacific Street nan Stamford, ebyen se mèkredi k ap 19 e jedi 20 septanm, apati de 6 è pou 9 è di swa, 2 jou de revèy, e answit dimanch k ap 23 septanm, ebyen yo pral fè yon fèt de mwason ke tout moun nan kominote a envite. Si w bezwen rantre an kontak avèk pastè Clément Louis, ou kapab rele l nan 203 434 78 60. Ebyen, lòt anons ke nou genyen, se Brother Guy Dormévil ki fè tout moun konnen k ap genyen yon joune karismatik k ap fèt nan legliz Sen Jozèf nan Norwalk, e se Monseigneur Joseph Malagreca et les membres du Conseil charismatique, les membres du Conseil national du renouveau charismatique, y ap la, e se apati de 9 è pou 4 è nan aprèmidi, se 85 South Main Street nan Norwalk. Tout moun envite pou al priye Bondye, paske nou konnen lapriyè a se kle, e nou menm nan tan sa, nou bezwen lapriyè, nou bezwen rafèmi fwa nou, ebyen pou bagay yo kapab chanje. E lòt anons ke nou genyen, ebyen se Mickelson. Mickelson, franchman, mwen kontan, mwen rejwi anpil du fait ke sa fè yon bon ti tan nou pa tande pwomotè sa. Mickelson, li te pran yon ti poz, men kominote a di, en en, bagay la pa ka fèt konsa, paske sa fè lontan pa gen aktivite bal nan Stamford. E nou kapab di Stamford se yon pwa lou li ye nan Connecticut. E Mickelson di, en en, fòk sa fini, e se konsa le 22 septanm, nan Hilton Hotel, ebyen, Klass pral mate konpa. Nou konnen aktyèlman la se youn, genyen prè de 5 a 6 an, ebyen, Klass gen djaz ki monte, ki desann, gen djaz, ou konprann mwen, ki an pèt de vitès, men semble-t-il ke Klass li toujou number one tout kote l pase. Alò, kominote a, vous êtes servis, silvouplè, al sipòte, ebyen, Mickelson, k ap fè bal sa, pwomotè Mickelson, e m pa kache di nou, li pran tout dispozisyon pou bal la kapab yon reyisit. Dayè, li konnen gou moun nan kominote a, li konnen ke moun nan kominote a se de moun ki respektab e respekte, e se pou sa li chwazi otèl Hilton pou l fè Klass vin jwe. Alò, telespektatè, e pri a se 30 dola pa pèsòn. Alò, ou menm, m konnen ke w pa pral peye 30 dola paske ou p ap ka ale pou kont ou, fò w ale avèk lòt moun, e sitou, Ebyen, li enpòtan pou kapab bay tèt ou detant. 30 dola alavans e 40 dola alapòt, w ap jwenn tikè un peu partout. Alò konsa, mezanmi, ann ale, ann al danse, ann ale enjoy moman sa nan Klass, Klass it is baby, yes it is baby. Se la nou rete nan sa k ap fèt, n ap pran ti poz e n ap tounen. Alò, semèn pase, nou te ba ou yon ekstrè de yon entèvyou ke nou te fè avèk Doktè Douk sou zafè ijyèn dantè. Nou te ale nan klinik li, lè sa a, ebyen, klinik lan se te Nowòk. Men malerezman, ebyen, li fèmen klinik lan, li move, e nou eseye rantre an kontak avèk li, bon, nou pa janm gen opòtinite, okazyon pou nou jwenn li. Alò, ann ba ou dezyèm pati a. Menm si Doktè Douk pa la ankò, men enfòmasyon ke l ban nou yo, ebyen, se de enfòmasyon vital ki kapab itil nou pou nou kapab pran swen dan nou, pou nou kapab garde le beau sourire, paske yo di sa, le sourire ne coûte rien, mais il crée beaucoup. Alò, ann gade dezyèm pati de entèvyou ke nou te genyen avèk Doktè Douk. M byen kontan de jengivit lan. Sa ki genyen nan jengivit lan? M ap montre nou yon ti foto tou piti la, ok? Foto sa nou kapab wè gen yon foto 1, foto 2, foto 3 and foto 4. Mwen pral pale de li menm. Sa nou ta vle tout moun ke genyen, nou bezwen foto konsa nòmal, ok? Tankou ou kapab Ki foto k nòmal la? Foto 1 an? Foto 1 an. Paske ou kapab wè zansib lan, koulè a prèske nòmal nan zansib lan. Vire pou kamera kapab wè l pi byen, wi. Wi. And jan nou wè koulè a la, se yon koulè ki nòmal. Epi ou kapab wè gen yon zo nan area sa yo, zo an nòmal. So, tout moun nou ta bezwen konnen, nou se nou ta bezwen konsa. Sa vle di ke dan, ni dan, ni jansiv la, yo pa atake, yo pa afekte. Egzakteman. But nan foto 2 an, sa k rive la, moun sa gen de twa ti bakteria nan zansib lan. And bakteria sa yo menm, gen yon ti iritasyon nan zansib lan. Li fè zansib lan enpe wouj tou piti. Ok. Lè li fè zansib lan wouj, epi ou kapab wè zansib lan konsa, li kòmanse swollen, li kòmanse an gwo puffy. Ou wè sa m di w lan? Sa vle di gen yon sòt de ti enflamasyon? Enflamasyon, egzakteman. Se mo sa mwen te vle itilize. So, because si bakteria sa yo kòmanse la, sa k fè zansib lan vin wouj, lè kòmsi w ap bwose, ou kòmanse wè gen twa san k ap soti nan bouch ou. M gen anpil pasyan pafwa yo vin la, yo di, doktè, chak kou m ap bwose, pòt bouch mwen toujou ap senyen. Well, rezon ke bouch ou ap senyen, se bakteria sa yo kòmanse atake zansib ou. Men èske se pa bwòs dan an tou ki twò di ki fè sa? Se pa bwòs dan an ki di. Paske depi w ap bwose, li pa ta dwe fè dan ou senyen. E sa k fè m toujou di moun yo, depi w ap itilize yon bwòs dan, bwòs dan ki soft la. Ou wè sa nou se soup, se sa nou toujou rekòmande. Nou rekòmande ki sa, yon bwòs dan ki soup, e lè w ap bwose tou, fò w bwose vrèman janti sou zansib lan, nan yon mouvman sikilè konsa. Se konsa ke ou ta dwe bwose. So, bwòs dan se pa ki sa ki responsab lan. Sa ki responsab lan, se paske bakteri a antre nan zansib lan deja. Lè bakteri a sa antre nan zansib lan, epi olye moun nan ale vin wè yon dantis, yo pa ale wè yon dantis, yo just panse, oh, maybe, jan w di an vrèman, se paske sanble lè m bwose twò di, sa k fè sa, se pa rezon ki fè sa. Rezon ki fè sa, se paske bakteri a nan zansib lan deja, epi lè nan zansib lan, li fè zansib lan vin anfle, lè zansib lan kòman anfle, ou pa ka kòmsi retire l ankò. Sa se kòmansman sa. Ok. E sa ke m ap pale, n ap avanse nan foto nimewo 3, yeah, so, yeah, n ap pale nan moso nimewo 3. So, Fon ti bay pou kamera ka wè. Sa nou gen kounye a, nan foto nimewo 3, lè bakteri a sa m t ap pale an, lè nou pa retire li, but bakteri a sa kòmanse akimile. E sa k fè ou wè kòmanse wè kras koulè nan dan ou, anbitwan zansib lan avèk dan an. Epi sa ki rive kounye a, sa ki rive kounye a, kras sa yo vin akimile plis. Ok? Lè gras sa vin akimile, kounye a ou kòmanse gen pwoblèm. Ki pwoblèm ke w genyen? Ou konnen nan machwa lan, nou gen zo nan dan e nou gen zansib lan. Bakteri sa yo kòmanse antre, antre anndan dan e zansib lan. Sa li kòmanse fè, li kòmanse break down zo yo. Lè sa vin rive, dan an li menm, li kòmanse afekte. Se kounya vrèman ou gen yon pwoblèm zansib ki kòmanse avanse. So, sa k rive kounya, ou kòmanse gen movèz alèn, san, kounya e pa lè w ap bwose ou gen san, pafwa ou krache, ou di, oh, apa san ap soti nan dan mwen, nan bouch mwen, se paske an bakteri a kòmanse antre nan dan an, ou li kòmanse an break down an zo ou, e li kòmanse fè enflamasyon vin plis, e lè w kòmanse nan area sa a li menm, pa gen lòt jan ke ou kapab an sove tèt ou at that point. Ou wè sa m di w lan? Se sa k fè sa ou kòmanse. Alò, si m byen konprann, Doktè Duke, ebyen, janjivit la oubyen gingivitis la, pi di ke kari a. Wi, aktyèlman, jengivit lan li menm, se li menm ki kòmsi plis pwoblèm ou, paske kari an, pafwa ou fikse li. Jengivit lan, ou ka fikse li tou, but si li rive nan yon pwen, ou konnen nou ta pale de 3, si li rive nan yon pwen nan 4 konsa, sa k vin rive, sa k fè l pi difisil, paske kounye a, paske ti bagay sa k te kòmanse la, dan w kòmanse souke. Lè rive nan pwen 4 lan. Lè kòmanse souke an, w ap pèdi dan an. Ah, m konprann. Ou wè sa, se sa k fè la pi mal ke kari an, paske kari an li menm, omwen ou te ka retire li, ou te ka sove li. Paske gen de moun ki konn al kay dantis, Wi. epi yo rache tout dan nan bouch yo. Yo kapab fè sa si w nan area sa. Ou konprann sa m di w, paske tout dan yo kounye a se konsa yo ye. Y ap souke konsa. Lè pa egzanp moun nan vini nan dantis, so, n ap mete yon enstriman konsa sou li. Bon, se toulède n ap mete, n ap pouse dan an konsa. Depi w wè dan an ap move, kòmsi move nan zansib lan, kòmsi l ap soti nan zansib lan, paske jengivit lan vrèman, se yon bagay ki avanse kounye a. Alò, si m byen konprann, si m byen konprann, Doktè Duke, sa vle di ke jensiv la pa gen rezistans ankò pou l kapab kenbe dan. Egzakteman. Pou m elabore plis, e pa zansib lan sèlman, se zo a tou. Ou pèdi tout zo a. Paske zo a, sa k kenbe dan an, se zo ke gen nan machwa lan. E zansib lan kouvri area sa. But, ou kapab wè nan area sa li menm, sa k rive la, nou pèdi tout, kòmanse pèdi zansib, nou kòmanse pèdi zo. So, n ap pèdi dan yo. Gen seri de bagay ke w ka fè. Li pi bon lè w nan etap sa avèk etap sa. Nan etap sa, ou ka itilize yon fason pou sove, but etap sa a pi bon. Fò nou bezwen bay yon netwayaj anba zansib lan. Netwayaj konplè. Yes, egzakteman. Yon netwayaj anba zansib lan. But pafwa, fò de nou ba w anestezi, paske lè w ap ale anba zansib lan, ou ka santi doulè. So, se sa k fè gen netwayaj dantè ke fè chak 6 mwa, but netwayaj sa a li menm, nou oblije ba w anestezi paske fò de nou retire tout bakteri sa yo. And lè nou retire tout bakteri yo nan zansib lan, sa k vin rive, kounye a zansib lan pral, enflamasyon pral kòmanse desann. And pafwa nou bay yon preskripsyon tou, yon mouthwash, but fò se yon ou ka achte nan famasi an tou, but fò de nou retire sa avan. Lè nou retire bakteri a, apre sa, enflamasyon sa desann, lè enflamasyon desann, epi zansib lan kapab tounen an jan l te ye a. But nou kapab fè yo lè yo nan area sa. Nan area sa, nou ka eseye enpwouve li, petèt konsa. But se sa k fè ou pa ta vle ke ou rive nan ka sa. Alò, si m konprann, se, èske se jenjivit la ki fè ke moun yo mete plak? M kapab di wi. Rezon sa mwen di wi, paske pafwa, lè pa egzanp moun nan nan etaj sa, l ap pèd, dan an kòmanse ap souke, pafwa lè w ale nan yon dantis, yo ka kòmsi fon, yo ka fè try pou fè yon surgery pou kòmsi fè zansib lan tounen, pou fè zo yo tounen, but nan area sa, pafwa ou ka pa gen anpil chwa ke pou retire dan. Men lè w retire dan, ou fòde w ajoute, fòde w mete li back. Ou konprann sa m di w lan? E sa k fè pafwa, yo end up gen yon plak lan. Ou konprann? Pafwa ou ka fè yon bagay implant, but pwoblèm nan pou fè implant, ou bezwen zo. So, Jan m di w lan deja. Sa vle di ke si pa gen zo pou implant lan fre, ou pa ka fè implant lan. Egzakteman. Si w pa gen zo pou met implant lan, ou pa ka mete l paske. Se sèl plak la kounye a la w ap kapab. Egzakteman. E m kapab montre nou, m ap mete an foto sa anba, m ap montre nou egzakteman sa m t ap pale an. M renmen jan Emmanuel n ap pale konsa. Tankou nou ka wè la a, nou ka wè yon ti fè ki anndan dan sa. Ou kapab di, kisa sa ye? Sa se on plan. Enplan sa li menm, rezon an fwa i ka rete anndan sa a, paske si pa egzanp pasyan an gen zo, ou kapab an gen sa. But si pasyan an pa gen zo li menm, enplan sa ou pa ka mete li, paske si w mete yon bagay ki pa gen yon bagay k ap kenbe l, l ap souke tankou dan an. Ou konprann sa m di w lan? So, se sa k fè nou kòmanse jengivit lan, se li k koz tout bagay sa yo. Bon, lè pa egzanp si w te ka gen zo, then ou ka mete enplant lan, then lè w souke tout bagay rete, ou kapab. Alò, dòk la, m ap poze w ti kesyon. Alò, se Alò, gen de fwa moun ap pale de kouwòn, crown, crown. Alò, èske se nan implant lan ou jwenn bagay e crown nan? Oh, kouwòn nan li menm, e pa nan implant lan sèlman. Pafwa, si w fè implant lan, ou ka met kouwòn nan sou implant lan. Paske implant lan se tankou on metal ke nou mete nan jawbone nan, and apre sa nou mete on kouwòn sou tèt li. But kouwòn nan tou se son lòt bagay tou. Pafwa, si moun nan dan kraze, epi gen kòmsi dan ki rete, then nou ka fè yon kouwòn sou li. Men gen moun tou ki di konsa ke al fè yon implant, w ap mete yon metal nan dan, èske metal sa p ap wouye e li kapab pwovoke plis dega? Pwoblèm, study ke yo fè avèk rechèch, tout moun ka fè implant, Metal lan pa vrèman se pwoblèm nan. Metal lan prèske ou li safe pou fè li. Ou konprann sa m di lan, sa pa yon pwoblèm. Yon sèl pwoblèm ki genyen, gen moun ki di, m pa vle, m p ap met metal nan bouch mwen. E sa se yon bagay anpil dantis respekte lè yo di, mwen p ap met metal nan bouch mwen. Mwen bezwen kenbe dan mwen natirèl. Si w di sa, e dantis lan di, ok, nou ka ba w yon plak pito. But jan m di an, Plak, ou ka toujou fè plak, but ou pa ka toujou fè implant. Paske si w pa gen zo, ou pa ka fè l. Donk la, nou pral fini avèk bèl entèvyou sa. Wi. Alò, nou konnen tou, e gen anpil moun, ou pale de gen moun ki bwose dan yo, ki pa, ki fè ti neglijans nan bwose dan, ki gen kari, e ou pale de jenjivit, e pwoblèm ke moun genyen nan gòm oubyen nan jansiv la. Men ki enpak e moun k ap fimen yo, èske yon moun ap fimen, e paske nou konnen ke lè yon moun fimen, li konn gen pwoblèm avèk, li ka bay pwoblèm nan poumon. Men èske fimè yo ka gen pwoblèm nan dan yo? Wè, fimen se yon bagay mwen pa rekòmande. Se yon bagay ki pi mal ke lè w ap manje bagay ki gen sik ou manje lòt bagay. Paske lè w fimen, premyèman, nan bouch ou, ou ka gen kansè tou. Sa se yon bagay nimewo 1 ke anpil moun pa konnen, ki fimen. Yo panse se long lan sèlman ki ka, ou ka gen kansè lòt bagay, bon, pwoblèm nan ou ka gen anpil kansè nan bouch ou ki ka kòmsi deteryore. Dezyèmman, m chonje mo sa toujou lè m te itilize li, ou ka gen movèz alèn lè w fimen. Dan ou ka vin jòn. Li ka vin nwa lè w fimen. Ou konprann sa m di w lan? Ou ka gen menm pwoblèm nou vin pale a, jenjivit, lè w fimen. Ou ka gen anpil plak nan bouch ou lè w fimen. Ou ka pèdi zo lè w fimen. Sètadi fimen se yon bagay ki nou pa rekòmande pou yon moun fè, pou fimen. Alò, Doktè Douk, avan dènyè kesyon an, e nou konnen, bon, bouch manje tout manje, pwovèb la di sa, men yo pa di tout pawòl. Se konsa pwovèb la di. Men nou p ap pale de dezyèm pati a. Bouch manje tout manje. Ki manje ki pi bon pou moun manje ki p ap afekte dan w? Wi, ou ka manje, jan nou t ap pale an, ou ka manje, ou ka bwè lèt, l ap ede ou. But ou ka manje cheese tou, li ka ede ou. Ou ka manje anpil nuts tou. Ou konprann sa m di w lan? M se pistache, almond, yeah. Rezon m itilize milk avèk cheese nan bagay sa yo, paske bagay sa yo gen anpil mineral nan yo. Yo gen anpil calcium nan yo, yo gen potassium tou nan yo. Sa yo kòmsi it bay dan an pi strong. Ou konprann sa m di w lan? But gen moun ki va di, oh, apa doktè a di manje milk, Pa gen milk isi yo ka mete an sik nan yo, gen seri de bagay yo ka, ou konprann sa m di w lan? Cheese pafwa yo di, oh si m pa bwose cheese lan ka kòmsi sticky rete nan dan mwen. But depi w apre w fin manje bagay sa yo, depi w bwose w pap gen pwoblèm. Paske bagay sa yo menm y ap ede dan w, y ap fè dan w pi strong. Ou konprann sa m di w lan? Bon, alò, Doktè Duc, nou vrèman kontan. Di w mèsi du fait ke ou te pèmèt nou te kapab vini nan ofis ou pou nou fè ti konvèsasyon sa. Alò, nou pap neglije poze w kesyon sa, ou devan kominote a, ki jan si w moun ta vle kontakte w, paske ou pale de kari dantè, ou pale de gingivites, èske w fè tout kalite operasyon sa yo, tout kalite tretman sa yo? Wi, mwen fè tout, mwen depi w gen kari dantè nan ofis lan, nou fè tout tretman sa yo. Si w gen pwoblèm gingivites, wi, nou fè tout tretman sa yo tou. And ou kapab vini pou yon konsiltasyon, m ka pale avè nou, epi wi, nou fè tout tretman sa yo. Epi, si pa egzanp, ou ta bezwen gen kontak avè nou, wè, si ou ta bezwen gen kontak avè nou, nimewo telefòn nou, se 203 857 1900. M ap ban nou yon ti moman, ou ka pran yon ti plim, ou ka ekri li. Li 203 857 1900. Adrès nou, se 205, nou nan Main Street, Norwalk, Connecticut, 06851. Alò, Doktè Douk, sou nòt sa, nou di w mèsi. E m konnen ke pòt ou ap toujou ouvri. Wi. E pou nou menm kapab retounen pou nou vin edike kominote a sou zafè ijyèn dantè. Wi, wi, gen anpil bagay pou nou pale. Jan, wi, se Emmanuel di. Next time, n ap pale plis de bagay de edikasyonèl, dantè, paske gen anpil bagay m te ka kòmsi pale plis. Men jan m di an, si nou gen anpil kesyon, nou gen kesyon dantè, pa ezite, vini nan ofis lan, an konsiltasyon, nou ka pale avè mwen, li free, pa tann lè ke nou gen yon gwo pwoblèm ki kap kòmsi ban nou plis pwoblèm. M ta renmen lè nou ka prevante li, nou ka prevante li anvan l rive, m ta swete sa. Alò, sou nòt sa, Dòk la, nou di w mèsi. Mèsi anpil. Lendi ki te 3 septanm, ebyen, nou te pran wout la, nou t ale nan Eastern Parkway, paske nou konnen ke se yon randevou a ne pas rater, paske non sèlman se yon moman d'effervescence, gen anpil moun ki fè deplasman, e gen moun ki soti Ayiti, gen menm ki soti un peu partout aux États-Unis, e menm Kanada pou vin sou beton an, sitou gen anpil pawòl, gen anpil pale k t ap fèt. E te genyen plizyè gwoup ayisyen ki te nan defile a, notamman te genyen Sweet Micky avèk Michel Martelly, te genyen, ebyen, Tony Mix, Djakout avèk T-Vice. Se 4 gwoup sa yo ki te nan gwoup ayisyen ki te nan defile a, e se Michel Martelly ki te pase avan. Natirèlman, nou konnen aktyèlman la, gen bagay k ap pale, genyen lonje dwèt k ap fèt sou zafè kòb Petro Caribe, e te genyen moun tou ki te, ebyen, pwograme yo pou yo al manifeste, pou fè konnen a ansyen prezidan Dayiti a, kote pou yo poze l kesyon kote kòb Petro Caribe a. Men nou konnen ke Michel Martelly se pa yon nèg tou ki trè timid an se ki a trè a eksprime ide li. Alò, sa ki te yon ti jan dwòl, se paske te genyen moun ki te gen pankat, men pou yon rezon pou yon lòt, lè Michel Martelly ap parèt, pa t tèlman gen moun sa yo, m pa konnen si se mezi se sekirite ki fè ke yo pa t rantre nan bann nan, men se plito deyò yo te ye avèk pankat, men se te yon sèl moun nou te remake, men ki te gen pankat nan men l, men sa pa t anpeche mandan ke pankat la nan men l l ap di Michel Martelly e plas Michel, pankat la di plas Michel Martelly, ebyen se nan prizon, men sa pa t anpeche l pandan pankat la te nan men l, men pou l ta fè de twa bon jan yayad anba mizik Michel Martelly. Se sa ke nou te konstate. E answit, te genyen, ebyen, Tony Mix. Tony Mix ki te sou beton an, men li te pran ti tan paske pou yo te òganize yo, se pandan nan kòtèj la yo t ap pase, pa t menm gen mizik ki te bay, se apre, se jis apre, ebyen, yo te kòmanse jwe. E Djakout tou, Djakout t ap frape byen, e nou gen atis pa nou, atis ki nan kominote a, paske se youn nan gwo chantè nan Djakout, se Polo. Polo te la, nou te wè l, e nou te gen Charly tou, paske ou konnen Charly, depi y ap pale de Djakout number one, ou pa ka pa site non Charlyston, Charly, zanmi nou, moun pa nou, ebyen, li te sou cha tou, kòm dabitid, nan Djakout. E apre sa, te genyen T-Vice, ebyen, ki t ap bate konpa. Tout djaz sa yo, yo te fè le meilleur de yo menm. Dèfwa, yo pran ti poz, e Djakout te pran brek, Michel Martelly te pran brek, e Tony Mix te pran ti brek. E nou kapab di, pandan ke nou t ap asiste, e nou t ap filme, se sèl, ebyen, T-Vice ki vrèman t ap frape non-stop. Alò, se te yon bèl moman, e te genyen plizyè lòt gwoup peyi ki te reprezante nan kòtèj la, e te genyen moun ki te soti Trinidad, Jamaica, e la Barbad. Wi, se paske se la fèt vrèman des pays de la Caraïbe, des îles Caraïbes. Alò konsa, n ap ba ou kòman, yon ekstrè de chak, yon ti bagay e tou piti de chak gwoup ki te pèfòme yo. Malerezman, pou yon rezon ou pou lòt, nou te panse ke nou te gen imaj de prestasyon Sweet Micky a, men lè n al gade, lè n al verifye, ebyen, bon, nou pa konnen kote li pase. Alò, n ap kontante nou tou senpleman avèk Tony Mix, Djakout e T-Vice. Kote plezi a ye m prale. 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 Kote plezi a ye. Gade la! Tout moun, gade! men nou leve anlè. Pandan ti imaj yo, men elikoptè a rive. Elikoptè a pral ateri la. Tande sa. Retire chemiz, retire pantalon, retire mayo, leve bagay anlè. Tire l anlè, tire l anlè, tire, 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 tire. Retire chemiz, retire pantalon, retire mayo, mete bagay anlè, vire l anlè, vire, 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 mete mayo, vire, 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 elikoptè, elikoptè, vire, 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 elikoptè. Silvouplè, silvouplè. Alò, telespektatè, telespektatris, se sou nòt sa n ap mete yon pwen final a pwogram nou. Nou panse ke ou te pase un très très bon moment en notre compagnie, ou te gade tout sa ke nou te pwomèt nou t ap fè w viv e nou te ba ou sipriz. Alò, avan ke nou chape poul nou, n ap mande w pou w kapab toujou leve pastè Doktè Emmanuel Saint-Just nan lapriyè, paske nou konnen ke lapriyè pa gen limit, la main de l'Éternel n'est pas trop courte pour sauver, ni son oreille trop dure pour entendre. Alò, si gon moun k ap fete anivèsè l nan mwa sa, nou tou pwofite de okazyon an pou nou di w bòn fèt e n ap pran konje de ou menm, n ap di w bonsoir e n a wè on lòt lè si Bondye ban nou lapèmisyon.